Kòman nou ye? Fò m di n ke nòmalman m gen 3 jou la m ap batay sou yon emisyon. E paske yo di pa tout chen ki jape pou kite w ap vire gade, men m panse gen bagay ki enpòtan pou n pale. E ou ka wè jan zye m ye la, yè swa, alò maten an te 3 zè di maten, mwen menm m t ap travay. M fin travay a 4 è di maten, e pandan m fin travay a 4 è di maten an, m sipoze leve a 9 è di maten, 9 è edmi fò m gentan nan lari. Brèf, mwen menm jounen jodi an, m ap fè ti videyo sa a pou lajenès, pou jèn ayisyen ki gen yon rèv, pou gwo nèg sa yo, gwo malfektè sa yo ki bezwen detwi jèn ayisyen sa yo. M fè videyo sa a mwen menm pou m adrese m dirèkteman avèk Carel. Ou konn poukisa m ap adrese m avè l? Malerezman nèg sa yo, nèg sa yo manke gason. Ou konprann? Yo manke kouy. Y ap fè videyo, petèt nan tèt yo, yo panse yo twò gwo, yo pa ka site non. Bon, kwake anpil ladan yo pa fin gason nèt. Mwen menm m ap di bagay la jan l ye a. M panse ke mwen m pa yon nèg ki, men se showbiz m ap fè. Ok, entertain m ap entertain, m pa melanje santiman m, m pa santimantalis. Santiman m avèk sa m ap fè a, e se de bagay diferan. Menm jan m te di an, Carel se yon dream killer, se yon nèg k ap kraze, tiye jèn yo, rèv ti jèn. Menm jan l te fè pou lè jimo, wè l te di yo ti vagabon, nèg sa yo itilize mo jan yo vle. Men pou boujwa yo, yo pa ka itilize mo sa yo. Men ou menm ki pitit pòv, malere ki sot andeyò tankou yo a, yo panse yo ka di nenpòt ki bagay. Mwen menm Boss Bens, toutotan ke m vivan, gen bagay m p ap janm aksepte nan men moun. Carel fè yon videyo l ap pale, dayè tout moun k ap tag mwen, m te wè sa, sa gen petèt 2 jou, y ap tag mwen, men gen bagay ki te pi enpòtan ke sa. Men m panse ke pou lajenès, fò m fè yon ti pale avèk yo, fò m di yo verite, fò m di yo bagay la jan l ye a. Paske depi yon nèg atake m, nan nèg, sitou nèg sa yo k ap detwi jèn yo, m vle kòmsi la kounye a yon ti jèn tankou Laza nou te ki mouri m pral resisite l. Carel kanpe pou l di Boss Bens, jan w pale a tout moun wè se avè m w ap pale, malerezman w pa gen kouy, sa yo di a sanble se vre, sinon w t ap di non m kareman. Mwen m di w Carel e kanpe Carel di pa gen djaz k ap itilize platfòm mwen e paske ou konn sa k fè djaz p ap janm itilize platfòm mwen, premyèman m p ap fè menm bagay avèk nou, dezyèmman e anpil djaz sa yo, yo nan zòn de konfò a, yo plis konfòtab paske si yo t ap gade pou yo te wè aprè plis ke 60 an yon konpa egziste, m t ap byen renmen pou m chita o Kanada, si se pa nan Boss Ben Show pou gade, pou w ap gade nan televizyon, televizyon pou wè yon mizik konpa ap jwe ou p ap wè l. M ta renmen lè m ap gade sou BET la a, ou konprann lè m chita la a nan ABC Ozetazini, nan nenpòt gwo chèn televizyon ki gen an Frans pou m ta wè konpa ap jwe. Djaz sa yo p ap janm itilize platfòm mwen paske se gen anpil ladan yo se diri kole a pwa y ap chache. Si yo t ap chache moun ki p ap nan zòn de konfò a, yo pa t ap janm pran w paske sa w ye la se Ayiti w ye. Menm jan m toujou di anpil nan nou, ou pa ka konprann ke ou p ap janm wè yon djaz sòti an Afrik pou l ap vin fè firè la Ozetazini. Men se yon djaz ki sòti Ozetazini. Lè l an Afrik, lè l nan lòt ti peyi yo, se lè sa moun ap kouri dèyè yo, men nou menm nou fè lekontrè. Fò djaz la al an Ayiti, anba Ayiti an, epi pou l voye bay etranje a, tandiske nou still ap viv nan peyi kote gwo djaz yo ap viv la. Sa vle di ke si moun yo t ap chache, yo t ap itilize platfòm mwen an. Ou konn poukisa? Paske lè w itilize platfòm mwen, e pa Facebook sèlman, w ap wè tout lòt nasyon chita ap gade m, menm jan yo k ap gade tout lòt djaz, y ap gade Beyoncé, nou gen foli tankou l la. Sa vle di ke lè w kanpe w ap rabese m, w ap di m m pa anyen, djaz p ap itilize platfòm mwen. M ap moutre w poukisa y ap itilize w menm, paske yo toujou bezwen itilize moun k ap met ajenou nan pye yo. Yo toujou bezwen itilize anpil nan yo tankou boujwa, yo bezwen itilize moun, e anpwen y ap di pran m pa do pou w ka ba yo prado. Yo bezwen itilize nèg y ap voye al chache kle nan doum, ou konprann, y ap voye chache sigarèt nan doum, pandan y al chache sigarèt la epi yo tou limen yon lòt sigarèt nan bak ou. Sa vle di ke yo plis yo bezwen nèg ki toujou rete, lè y ap di wi patwon k ap met ajenou nan pye yo. Yo bezwen itilize nèg tankou jan w wè, li te toujou afranchi an devan mèt la, kòmsi esklav la toujou ap met tèt li atè. Paske le jou ke ou ka kanpe tankou de zòm, ou konprann, kanpe y ap pale avèk yo, e yo p ap ka itilize w. M konnen ou gen papa w la, la Florida, ki ap, ki pral rele m pou l di m Boss Benz, pou l p ap jwenn mwen tou. Ò, ou pa pale konsa, men m swete lè w pale voye tenten konsa, papa w, ou konprann, menm moun avè w yo, ke yo rele w yo di w sa tou. Premyèman, m prale rapid pou m di sa, ou kwè pou w di ki metye m. Sa vle di ke menm jan w te fè lè jimo a, w ap rabese m ki metye m. Metye m se pa metye moun k ap pran m pa do pou ban m prado. Metye m se pa metye Range Rover m genyen, e pa je m yo fè tounen lanvè pou m genyen l. M pral eksplike w sa k metye m nan, w ap eseye konprann. E ou di m pa gen kòb pou m okipe tèt mwen, kote m t ap jwenn kòb pou mwen menm pou m okipe, pou m okipe, pou m voye bay djaz pa kach ak pa zèl. Bon, pa gen pwoblèm pou sa, si m pa gen kòb pou m okipe tèt mwen, ou pa fouti di yon jou ou janm tande mwen menm, ou gen yon ti fanm ki fè malèt rad pou mwen, ou pa janm tande yon nèg ki fè m panche pou ban m yon machin, pou ban m anyen. Sa vle di ke pa gen pwoblèm. M ap di w sa ou menm ki jèn, tande jan yon nèg k ap pale, swadizan yon nèg ki nan medya, k ap eseye kraze yon lòt nèg ki fè efò avèk dinite l ki sot Latibonit andeyò, ki pa ki kanpe devan tout moun k ap rele moun m pa non l. Gade jan yon nèg kòmsi k ap eseye kraze m. Si mwen menm nan nivo m ye a pou misye ap eseye kraze m, m pa bezwen di w pou yon ti. Ti Jèn li menm ki andeyò, ki an pwovens, pou lè Boss Benz kanpe, li di Ti Jèn nan, e si yo fè l nou ka fè l tou. Misye di m, e fanatik, m ap anpeche fanatik ede moun ke yo renmen. Fanatik yo, yon moun ki dwa renmen Boss Benz, l ap ekri Boss Benz, èske m vle fè w kado? Gen moun ki konn fè m kado, men pa mwen m ka met cash app zam, zèl, m pa enpoze moun pou m ap fè cho. Nou si tèlman echwe, nou pa rekonèt ke anpil nan nou menm djaz yo tou, si jounen jodi an la, gen DJ Jamayiken la ki gen 200 mil moun k ap gade l la live sou IG a, li pa met cash app, li pa met zèl, se paske nou pa pran konsyans nou echwe. Si tout lòt djaz yo ap fèt la, gwo djaz ameriken yo ap fèt, yo pa met cash app, yo pa met, se paske nou echwe. Nou vin pa gen kòb pou nou manje, nou oblije ap mande moun. Pran konsyans, toutotan ke nou pa pran konsyans, nou pa pral nil pa, nou echwe. Paske pa gen lòt nasyon k fè l la, se nou menm k ap fè l. Ok, se nou k ap fè l, pran konsyans sa, menm si n ap mande nou, yo ban nou, men mande n ap mande kwi n ap gen nou gen nan men nou. Gen djaz ayisyen k fè la, yo pa mete l tou. Donk, m di w, pa gen moun ki di m, konprann, yo pran m pa do pou yo ban m prado, met sa byen nan tèt ou. E si yo t ap gade sou gwosè, pi bèt ki pi gwo nan jeng lan, elefan, se elefan ki t ap wa de la jungle. Si w wè se lyon ki wa de la jungle, se paske se pa sou gwosè. E pa sou gwosè moun, nonb de moun ki konnen w, nonb de view ke w genyen. Men erezman ameriken an pran view al transfòme l an lajan. Nou menm depi nou wè view a, konbyen view gen la? Oh, oh les chiffres sont là. Aprè chif yo, nou menm k ap mete djaz yo live la, n ap kriye la kounya. Si n te ka pran chif yo n fè bagay avèk yo. Ou pa wè lè Roody Roodboy kanpe l di pa pran videyo m mete sou YouTube, m ap mete afè m, nou fache. Men se tout lòt mizisyen etranje yo se sa yo fè. Paske nou menm, nou pa gen kontni. Fò nou pale de x, y, z. M ta renmen nou kanpe pou kò nou, pou n fè 2 zèdtan ap pale, pou n ap motive lajenès pou moun ap gade nou. Sa vle di ke nou pa gen anyen nan tèt nou, e sa fè kòmsi nou pa ka konprann sa. E pa sou gwosè bèt ki nan jeng lan y ap gade. Sinon se elefan k t ap wa. Ok, e pa lefèt ke w plis koni, e pa lefèt ke yo panche w plis, e pa lefèt ke yo pran w pa do plis, ki fè w panse ke w plis gen valè ke lòt, pou w panse w kab detwi jèn yo. Met sa nan tèt nou. M swete n konprann. Mwen m fè videyo sa, se pou yon ti jèn ki ap eseye pase kounye a lè l tande yon nèg tankou Carel k ap pale ak Boss Benz konsa, l ap di, gyèt mesye, nèg la ap eseye rabese m. Ou pa ka rabese m. Yo pa ka rabese w si w pa bay moun nan chans pou l rabese w. M toujou di mwen Boss Benz se yon poul men pèmeyab, yon kana, m antre nan dlo a epi dlo a tonbe sou mwen, m pa gen pwoblèm. Ok e konbyen moun ki ka kanpe ka di gras a Carel jounen jodi an la e si li menm li ap viv ozetazini se paske Carel te bal yon konsèy ki fèl achte yon kay se paske Carel li tande Carel tap pale se sa fè jounen jodi an la li menm li fini inivèsite a li tande Carel ki tap pale yo tap imilyel nan yon kote li rete kounye a l achte yon kay jounen jodi an la konbyen moun ki ka di gras ak yon konsèy ou te bal li ki fèl gen yon fanmi. Mande konbyen moun ki te ka di w se gras ak Boss Benz jounen jodi a, mwen menm si w wè jounen jodi an la, e m achte yon kay, jounen jodi a m sòti nan basement kote m ye a, jounen jodi a si yo pa depòte m Kanada, se paske Boss Benz te pran yon Jean Denis, li te pran yon Max, li mete sou liy nan, li t ap bay konsèy. Konbyen moun ki ka di sa? Konbyen moun ki lè m leve le maten k ap di Boss Benz gras a konsèy mwen, konsèy mwen yo, sa ede yo chanje? M toujou di l si yo fè l nou ka fè l tou. Se pa kote w sòti an se kote w rive a. M toujou di m t ap dòmi sou nat, jounen jodi a m k ap dòmi nan yon gwo otèl. Men ou pap wè sa. Men konbyen moun ou nan mete moun sou jazz live sou entènèt. Yo baw kòb met nan pòch ou. Kòb pou pè pitit ou pran viza pou vwayaje. E se sa n fè. Se le moi, le moi, se le moi, le moi, myself. Nou selfish. Ou pa wè lè nap pale, nou toujou ap pale de tèt mwen. Oh mwen m gen kay, m gen machin. Men kisa nou fè pou lajenès? Ki konsèy nou bay lajenès? Kisa nou fè pou n motive jenès la? Èske nou di jenès la jounen jodi an non, e si nou fè l yo ka fè l tou? Non, okontrè n ap trete w ti vagabon, ou menm ti vagabon, nou pa fè anyen ke lamizik. Èske n konprann? Konbyen fanmi yo t ap depòte Kanada k ap ekri m jounen jodi an? M gen youn Alberta ki ekri m, li di jounen jodi an Boss Benz, m antre Kanada m tande konsèy ou jounen jodi a ak tout fanmi m gen rezidans. Konbyen moun ou ka ki ka di gras a ou menm Carel sa w fè a? Se gras a ou menm Ronick mete djaz la mete djaz lan live. Nou de la kilti la kilti dat nap pale la kilti kot kilti sa ale. Lè m ret Kanada m wè Repiblik Dominikèn gen machin ki gen videyo alò foto yo kap di al vizite Repiblik Dominikèn. Nou menm lè yo mete nou nan anbasad la nan konsila se vòlè nal vòlè. Olye n kolabore avèk nèg kap fè efò yo se klik nou nou mete. Sa nap fè Ayiti se li n fè nan tout peyi yo. Sa vle di gen moun ki la pou denonse nou pou n konnen ke nou menm hey nou pa gen anyen serye nap regle la. Se jis tèt nou nou wè. Ou pa wè kounye a yo menase viza nou, yo menase kòmsi chanm otèl nou, sa fè nou mal paske si yo kounye a yo ka yo ka jis pran e modpas Facebook nou epi yo mete n live kounye a ou pa wè nap kriye. M te toujou di n sa leve nivo al chache yon bagay pou n fè. E mesye, ane a ap chanje, bagay ap chanje. Nou menm ki panse nou etènèl, nou panse ke, oh, e nèg la kanpe di, oh, lòt la prèske se li endispansab. Nul est indispensable. Si moun te konn endispansab, Carel met sa nan tèt ou, Michael Jackson t ap la. Si moun konn endispansab, Abraham t ap la toujou. David t ap sou latè toujou. Sa vle di ke m toujou di le génie n'a qu'un siècle. Lè syèk la ap fini mesye, lè n pa regle anyen nan vi nou se nòmal pou nou jalou. Ou wè yon nèg ap di oh platfòm mwen pa bon. Men se nòmal pou y ap itilize nou. Paske se nou menm la, lè n sòti Ayiti lè yo ban n 100 dola nou panse se kòb li ye. Lè n mande 100 dola bòs Brens ap mande 1000 dola. Si w ta rele kounye a Michel Hilaire, ou ta di l Ou gen yon konpayi ki rele CISC Canada. Direktris operasyon, kiyès ki fè w jwenn li? L ap di, e Bòs Brens te vin al fè yon ti entèvyou avè m. Jounen jodi a m koz dam sa ap manje, mari l nan konpayi an, pitit li ap manje. Sa vle di m gen yon fanmi k ap manje, gen moun Ayiti l ap ede. E sa Bòs Brens ap fè. Se ou di ki metye m, men metye m. Jounen jodi an la, si w ta kanpe w ta di, yon moun ki gen 40 an, èske lè w te ap grandi w te wè nwa nan televizyon ki ka gen tele, ki nan televizyon Kanada, ki ap pale lang manman n ap pa pale, ap di w non. Men jounen jodi an, pitit moun sa w ka konnen ke yo ka gen yon chèn televizyon, yo ka gen yon emisyon nan televizyon pou y ap pale kreyòl. Se premye Ayisyen k fè l. Ou bezwen konn ki metye m toujou? Metye m, se lè m rive lotbò a pase sou gwo pankat sou otowout yo, lè w gade w wè Bòs Brens yon ti Ayisyen, nèg andeyò, ki gen drapo Ayiti an dèyè l. Ou ta renmen konn ki metye m toujou? M pa moun, moun ap panche pa do pou yo ban m prado. Si w ta rele kounye a ou ta mande konbyen ayisyen ki ta di Bòs Brens selfish, ou wè m pap janm ap pale de mwa, de mwen menm, mwen menm. M pale de jenès, m pale de kisa n ka fè pou pèp nou. Ou ta mande konbyen moun ki kanpe pou ap defann moun sa yo ki san papye Kanada, y ap di w wi Bòs Brens se youn nan yo. An se pa lefèt ke m pap kouri dèyè djaz k ap di kite l mache al pa bon an, malerezman nou pa konprann. Gen anpil nan nou n ap kouri. Se nou menm, menm nou menm sa k ap bourike. Se gras ak Bòs Brens ki fè n jwenn yon ti djòb. Gras ak Bòs Brens ki fè kounye a nou gen papye nan peyi a. Epi nou n ap bay moun sa yo kachap, n ap bay moun sa yo zèl. Lè moun sa yo kanpe y ap pale Bòs Brens sa, nou pap janm kanpe pou wè konbyen moun k ap di. Gen yon dam ki di, oh, Bòs Brens gras a ou ki fè kounye jounen jodi a, m gen rezidans lan. M di al fè yon ti videyo, al mete sou Facebook la. Yo pap fè l! Men si pou pale mal la, y ap pale, y ap di tout kalite bagay. Guys, m ap di n sa, m di w sa deja, se pa gwosè elefan an ki fè elefan ka wa. Sinon se elefan k t ap wa nan jeng lan. Konbyen moun ki ka di w Bòs Brens gras a motivasyon yo ki fè jounen jodi a w di lavi an se yon bifè, si w pa pran yo p ap ba w, ki fè jounen jodi a mwen menm m avanse nan vi m. Kounye a m pral di, m pral diplome la kounye a. M wè lavi yon lòt jan. M pran lavi m o serye. Konbyen moun ki ka di w kounye jounen jodi a l prèske achte yon kay la se gras ak Bòs Brens? Se sa k metye m mwen menm. Se sa k metye m. Konbyen moun ki andeyò ki di Bòs Brens dèfwa m pa gen anyen pou m manje, dèfwa m leve e m jis tande w, m santi kèt, ou di m ou te andeyò tou t ap pase mizè nan dizan ou t ka moun sa tou. Se gras ak Bòs Brens. Lè w ap pale, e menm pwoblèm sa nou boujwa an Ayiti yo genyen, bann boujwa sal. Yo ap mache sou gwo machin, gwo pajero, gwo prado. Y ap pase bay ti pèp la pousyè. Politisyen bay pousyè, men gon lè l ap revòlte, gon lè l ap kidnape nou tou. Paske n ap vòlè l, n ap pran tout sa l genyen, nou pa janm di l sa l genyen. Se kale kò nou tout jounen, e nou l ye, e nou l ye, e nou l ye. N ap vwayaje nan tout èpòt, n ap monte sot la, al la, al la, n ap di e nou k ap mennen. Nou pa konnen se yon mèrd. Epi nou pa menm di jenès lan kòman pou l fè l. Okontrè, lè y ap fè foto avè nou, nou imilye yo. Se moun sa Bòs Brens ye li menm. Ou konn kisa sa vle di ke Ou konn kisa sa vle di ke lè yon lòt nasyon kanpe, lè yon nèg kanpe nan yon televizyon Kanada gen yon bann lòt nasyon, epi kiyès ki la ki reprezantan Ayiti? Se Ayisyen, sèl Ayisyen ki reprezantan Ayiti, li rele Bòs Brens nan televizyon. Ou konn kisa sa pran pou yon Ayisyen kanpe nan Kanada pou l gen yon cho nan televizyon? E pa kanpe la ou panse kòmsi a vou chèche kle nan doum epi tout voum se do non brè. Humm hein E pa ki chita la ou chèche yon sigarèt la epi lè wap panche epi gen yon lòt sigarèt dèyè ou non. Ou pa konn konbyen etranje lè yo chite Kanada, lè yo chita Kanada, y ap aprann lang kreyòl, y ap pratike lang kreyòl la gras ak Bòs Brens Show? Ou konn konbyen ki ekri m, ki ap voye, dèfwa m rete la epi y ap voye videyo ban m y ap gade? Konbyen lòt nasyon? An m pa gen mesye toujou? Hein? Èske w konn konbyen etranje lè yo wè m, yo rele m mesye? Aktyèl premye minis Kebèk lan, li vin nan show m, li kanpe, li di, Est-ce que je dois vous appeler monsieur Boss Bens ou monsieur Jérôme? Nèg andeyò a wi. Ou menm, ou e sousou milat ou ye. Ou wè lè w wè milat yo, e patwon met tèt atè devan w. Ou p ap janm wè pou yon blan ta vin kanpe devan w pou l ap ba w glwa sa, ou t ap tou fou. Èske se yo ban m lajan? Men non, men yo enspire yon ti jèn ke dèfwa yo di nou se delenkan nou ye, men nou fè yo konnen ke, hey, nou pa delenkan tou. Gon yon ti jèn m te rankontre avèk li, misye di, monchè Bòs Bens, lè nou anndan an, anndan an, lè w Monreyal, lè w di w anndan, sa vle di w nan prizon. Lè nou anndan an, lè moun ap pale, konprann, lè y ap trete Ayisyen mal, nou di, hey, lè Bòs Bens ap pase nan televizyon, pa gen nèg ki ka manyen chèn sa a. Paske nou di nou pa, e pa sèlman vagabon, e pa sèlman gang de ri n ye tou. Nou ka nan televizyon tou. Moun ki ban m plis respè lòt bò a se moun ki nan stil sa yo. Sa rive w deja pou wè w ap pase ou pral Las Vegas epi w wè pandan w ap antre Etazini epi pou moun k ap tcheke w la epi l ap di oh m konn wè w nan televizyon. Sa rive w deja pou wè ou Kanada epi machin ofisyèl lapolis ap kouri dèyè w a limyè sou yo jis pou fè yon foto avè w li te nan yon live. Sa vle di m pa gen metye? Metye m se pou m ap monte do kamyon, metye m se pou m ap kouri ap fè sousou dèyè pye nèg sa yo la. Metye m se, sa vle di ou di si m pa gen fanatik, ou panse m pral, se la a tant mwen ye? Nèg sa yo, malerezman yo nan yon zòn de konfò, nou konfòtab. Nou konfòtab a moun k ap ban nou 150 dola gig. Nou konfòtab nèg la ba w 500 dola pou kanpe la a, pou w ap jwe yon gita, w ap jwe yon kibòd pandan 5 èdtan, kite l mache. Nou konfòtab se fanm k ap achte rad pou nou. Nou konfòtab kounye a se nou mache nan kay moun, fè kòmsi fè videyo. Nou konfòtab nou rete la Florida la a, se kay moun nou rete.